Imajine w, ou fin choute videyo a, ou travay li, ou poste l sou paj YouTube ou, lè ou pran san w gade videyo sa a, ou wè yon moun ki parèt ke ou pa t menm bezwen pou moun sa a parèt nan videyo a. Ou di mwens moun sa ki parèt lan, l ap ba w pwoblèm pou videyo an paske l parèt nan videyo a. Ou pa bezwen panike, ou pa bezwen delete videyo sa a pou w al rechoute l, pou w al retravay li, pou w al reposte l sou YouTube. M pral montre w depi w te gentan fin poste l sou YouTube, ou kapab modifye l. Ou kapab floute vizaj moun sa nan videyo w lan pandan ou poste l sou YouTube la. M pral montre w. Ok, an nou pati, an nou wè kòman n ka fè sa. N ap jis ale sou YouTube Studio. Ok, lè n rive sou YouTube Studio, nou prale nan kontni kote n gen videyo yo, epi n ap chwazi ki videyo nou vle modifye a. Ki videyo nou vle floute kèk vizaj ladan l. M ap chwazi videyo sa, n ap klike nan detay kote gen ti kreyon sa la. N ap klike la pou n kapab modifye l. Lè nou rive la, n ap jis ale nan montaj. N ap klike nan montaj. Ok, nan pati sa a la, m ap chèche kote gen vizaj moun yo pou m kapab floute yo. Ban m chèche pou m wè. Ok, ann di la gen 2 vizaj. M pa vle vizaj sa yo parèt nan videyo m nan. M pa bezwen delete videyo an, m pral montre nou kòman m kapab floute vizaj moun sa yo. 2 vizaj sa yo, wè yo parèt trè klè, m pral floute yo nan videyo an. Sa n ap fè, n ap jis fè yon ti desann. Nou prale nan ti sin plis sa la, kote k make floute. N ap jis klike ladan l pou n kapab modifye l. 2 mesaj sa yo, flouter des visages et floutage personnalisé. Floutaj pèsonalize a, m ap montre nou kòman nou jere sa pi devan. Men an atandan, ban m montre nou kòman nou kapab floute vizaj yon moun nan yon videyo. N ap klike nan flouter des visages. N ap klike la. Lè ke n klike la, YouTube ap detekte tout vizaj nèt ki genyen nan videyo an. Se ou menm ki pral chwazi, men ki vizaj ou pa vle ki pou parèt, men ki vizaj ou pa vle ki pou parèt. YouTube detekte tout vizaj nèt ki genyen nan videyo, ou pral wè tout vizaj yo nèt epi w ap seleksyone ki vizaj ou pa vle ki pou parèt. YouTube ap mete flou an otomatikman. Menm si y ap danse, flou an ap la nan vizaj moun sa. Ou p ap janm wè vizaj moun sa yo nan videyo an tel li fini. Ok, sa se tout vizaj ki genyen nan videyo an. YouTube detekte tout vizaj sa yo. Kounye a, w ap jis seleksyone ki vizaj ou pa vle ki pou parèt nan videyo an. La, m ap chwazi vizaj, non. M ap chwazi sa. Epi m ap chwazi vizaj sa. M ap chwazi 2 sa yo. Epi m ap jis klike nan aplike. Ok, la, YouTube mete flou nan 2 vizaj moun sa yo. Jis avan m klike sou anrejistre, m pral play videyo an pou montre nou kòman videyo an ye oparavan. Kòman vizaj moun yo ye oparavan. Avan m klike sou anrejistre, nou wè vizaj moun yo parèt trè klè, ou wè yo nòmalman. Kounye a la, ok. Vizaj yo parèt trè klè. M prale sou aplikasyon an pou m kapab fè anrejistre pou m montre nou kòman sa ye lè tout bagay fini. La, m ap klike sou anrejistre. Ok, la, YouTube di w konsa, ou p ap ka fè okenn modifikasyon ankò, e tout fanatik yo y ap gen aksè ansanm avèk nouvo modifikasyon ke ou fè nan videyo an. Make sure ke tout bagay ok. La w ap jis klike sou anrejistre pou tout bagay ok. La tout bagay nèt an kou, tout bagay nèt an verifikasyon. Ou mèt fè back, ou ka fè back kounya la. YouTube ap fè modifikasyon nan videyo an pou ou. M pral montre w kote li an verifikasyon. Ok. Sa se videyo m te chwazi an, nou wè, li make verifikasyon, li make tretman, sa vle di tout bagay an kou. Lè l fini, w ap wè tout bagay stop epi m ap play li pou nou wè kòman sa ye. La, tout bagay fini, li make ok, kounye a ban m play videyo an pou m montre nou kòman vizaj moun yo ye nan videyo an. Ok, m ap mete l egzakteman kote vizaj moun yo te ye a pou m wè kòman sa ye. Ok, nou kapab remake vizaj moun yo, yo gen flou nan yo. YouTube floute vizaj moun sa yo. Ou pap janm wè vizaj moun sa yo nan videyo an menm. Tèl videyo an fini, yo mèt ap danse, nenpòt sa yo fè, flou an ap la ansanm avè yo nan vizaj yo. So, se trè fasil pou kapab jere sa. M espere nou tout nou konprann trè klè kòman nou kapab jere sa. E si nou gen nenpòt kesyon, pa bliye poze l nan kòmantè anba videyo an. So, ann pa pèdi tan ansanm avèk entènèt lan. Tout bagay yo la, yo trè fasil. Jis rete konekte ansanm avèk Social Media Globe, w ap konn tout bagay. Nou prale ti pa ti pa, jis ou rive. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa a, nou remèsye w anpil ou menm ki deja abòne e ki poko abòne ki jis ap gade videyo sa a, nou di w mèsi anpil. Pa bliye nenpòt bagay ou bezwen ou mèt fè yon kòmantè epi n ap reponn ou. Swa nou fè yon videyo pou ou, ou di mwens nou reponn ou pa kòmantè. Mèsi tout moun, n ap wè pou yon pwochèn videyo.